Hey, bonswa, bonswa tout moun ki pral gade ti bout videyo sa. E aswè a mwen pote yon videyo kote ke m pral montre nou kijan nou kapab gade rezilta e NS4 e ane 2023. Trè fasil, pa bliye yo fèk lage rezilta yo la. Nou konnen lekòl pral ouvri Ayiti la touswit la. Donk, m pral montre nou ti bout videyo sa nan kèlke segonn. Se trè senp. Ya, jan m sot di nou an, e sa n ap fè, n ap antre touswit nan videyo a. Ok, n ap antre sou Google. N antre sou Google la. Nan ba de rechèch la, n ap ekri binex.org rezilta. Ok? Lè n fin mete sa, n ap fè rechèch. Ok, nan espas sa, n ap wè kote ki make demande de résultats bac par email juillet 2023. Ok? Avan ke nou kontinye, pa bliye abòne avèk kanal YouTube sa oubyen paj Facebook sa kote n ap gade l la, afen ke nou kapab sipòte travay ke m ap fè a. Ok, n ap antre sou premye lyen sa. Ok, n ap tann li ouvri. Ya. Lè nou rive nan espas sa, ok, lè nou rive nan espas sa, kisa n ap fè? Ya, ok, n ap gade pou nou wè, e yon kote ki di matricule, n ap antre nimewo dòd la. Nan matricule la, n ap antre nimewo dòd la. Depi wè n fin rive nan espas sa, se sa n ap fè. Kounye a, date de naissance. Nou prale nan date de naissance lan, ok, n ap ekri dat ou fèt la, dat moun ki t al nan egzamen an, ok. Lè n fin fè tout bagay sa, n ap klike kote ki di bac unique lan. Ya. Lè n fin mete sa la kounye a la, n ap wè espas sa ki di konsa, e nou tou wè non moun nan anlè a, tou nimewo dòd li bay. Enben, m ap klike kote ki di entrez votre email. M ap mete email mwen la, ya. M ap met email mwen pou ke m kapab resevwa email ke yo pral voye ban mwen. Kounye a yo di m pou m konfime email mwen. Ok. M ap konfime email mwen. M ap kopye l anba. Kote yo di m konfime a. Ya, kounye a la yo di m konsa. Je vais recevoir mon résultat par email. M ap klike sou li. Kounye a la, n ap pi ba yo di m konsa, e confirmez-vous non moun sa, que l'adresse électronique suivante, men adrès la, est correcte et la vôtre. Yo fè w konnen ke èske l kòrèk, èske l pou li. Kounye a m di wi, se pou mwen li ye. Ebyen m ap klike kote ki di oui, elle est correcte et c'est la mienne. N ap gade anlè a la, nou wè ke yo gentan voye mesaj la ban mwen pa email mwen. Kounye a la, m kapab sòti sou rechèch ke m t ap fè a, m pral nan email mwen, m ap jwenn rezilta ke yo te kite pou mwen an. Ok, avan m antre nan email la pou m al montre nou rezilta, pa bliye mezanmi, abòne, pataje, montre yon lòt zanmi nou afen ke l kapab gade rezilta pou kont li. Ok, kounye a la m pral vire nan email mwen. M pral antre nan aplikasyon email la, mail la. M antre sou li la. Wè, sa e Binex 2 an, se yon email yo te fèk voye pou mwen, lòt la genlè pa ko rive. M ap tou montre nou la. Sa se enfòmasyon. N ap gade pou wè jodi a se 9, nevyèm mwa 2023. Ok, se te a 10 è, a 9 è 56 yo te voye email sa mwen. Ann swiv la. La, n ap gade pou wè di matyè, nòt, koefisyan. Kreyòl, sou 200 moun nan fè 104. Fizik, sou 200 moun nan fè 82. An total, rezilta moun nan fè se 755 sur 1900. Mansyon echèk. Moun sa echwe. Li pa pase nan egzamen leta NS 4 2023. Ok, se te tout sa m te gen pou nou. Pa bliye se Evens Jean Louis. Abòne pou plis. N ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.